pase la? Sa k pase la? Ah, e monchè. Blag k ap bay. Blag k ap bay, epi w ap pran enstri a. E sou menm bagay ekri a n t ap bay la, gen bagay nou pa t konnen la. Non, se pa, gwo nan kouk anpil. Yo, poze w, kite sa nan pale, men sa k pase la? Ou pa, oh. Anyen. Ok. Sou ki sijè n te ye talè a? Ou genlè konnen ti koulè wouj ou an ka fè m pè w. Oh, milat ki la, wi. Sa ki S on favè m ap fè w. Donk souple, ant lajan avèk pouvwa, e m ta renmen ou fè yon deba sou sa pou mwen. Paske m konn tande yo toujou ap di yo depi w gen lajan, ou gen pouvwa, depi w gen pouvwa, ou gen lajan. M ta renmen ou fè yon deba sou sa pou mwen, mèt Jimmy. Yo, men nou antre nan gwo koze, wi. Se konsa papa w ap deyò nan baz lan, wi frè. Ah ki bagay deyò sa MC? M ka ba misye 2 bagay nan lestomak li wi depi wè di lap fèt ou pa la map pèse tèt ou. Ou poko konn sa wap di a. Ou ka kanpe la, m ka tou kanpe la, sa wap fè a m fè w fè l wi. Ou dwa kanpe la monchè, dayè m pa timoun tou, ou pa gen dwa pou wap pale konsa sa menm tande, ou manyen zam, manyen zam tou baz. Gade misye menn. Yo, yo desann machin nan, desann machin nan. Wap rive kot patwon an, ou pap desann. Map vin pran w met atè. Yo, desann. Mwen pa fè kaka wap fè monchè. Sa e ti komik wap banm la monchè. Pa fèm sa papa. Oh oh. Sa e ti komik wap banm la. Bon konn manyen m konn manyen tou wap vin fèm kaka sa. Mwen banm ti bay baz mwen. Wè si w panse ou ka nan Ok. Map pran bòs la pi pou aprè sa papa m ka fèm. Ale ok. Ok. Banm kaka konsa monchè. Ok. Ok. Alo, alo. Alo, Zelo. Yeah, alo Indien, sa k ap fèt menm? Nou anfòm wi pitit gason m, e ou menm? Ah, nèg anfòm wi menn. Bon, jisteman m rele w se aprè rankont m te fin gen ansanm avèk mesye dam yo. Ah, ok, ok. M kapab di w nou gen anpil travay nan men. Sa k pase menm, ou pa ta la kamera, nou pa ka rive nan DG pou nou bay enfòmasyon yo konsa. Non, jisteman, m te ansanm avèk yon rekòdè sou mwen, m te mete l nan boksè mwen, e m kapab di w, travay la byen fèt. Ok, ok, sa m renmen nan ou a, men ou toujou aktif. Ay, bon travay wi, ou son polis sekrè k ap travay serye. Bon, mwen menm nan kad pa m menm maten an chemiz mwen chire, m oblije e a mayo m ye la, m nan lari. Ban m di w, ou tèlman ap fè yon bon travay, M pral pale sa nan DG pou m wè si ya ogmante salè w, ya moute grad ou. Paske yon nèg tankou w pa ka ap soufri non. Ebyen, ok dakò DG, pa gen pwoblèm. Fòk nou wè pou ka ban m dosye yo, pou ban m tout kontni yo pou m ka al bay dcpj. Jisteman pa gen pwoblèm. Anben ok, paske ankèt sa fò l abouti, n pa ka kite peyi a konsa. Nèg sa yo fò n gen kontwòl yo. Dakò ankò. Anben ok, 10 4. Yes. Se nèg sa, si l pa t nan lapolis gen lè lapolis t ap kraze. Cheri, finalman jodi a mwen mache, mwen chache, mwen pa ka jwenn anyen. E mwen konnen pou m peye kay la, mwen chache kòb tout kote, mwen mache mande prete, mwen pa ka jwenn. Mwen konnen kay la bout, men se pa fòt mwen. M santi m dezole. Anfèt, sa domine m anpil. M fè twòp tan ap soufri avè w. M pa ka viv nan sitiyasyon sa. Mye vo m tounen kay manman m. Ou menm m pa konn kote w prale. Lè w jwenn kòb pa w la m a tounen. Ouff! Finalman, genlè se sa m ap fè. Tout zanmi m yo ap travay. E m pi pwofesyonèl ke yo. M pa ka jwenn travay. Se pa fòt mwen, cheri. Sa vle di dakò a desizyon m pran? Se pa mwen ki ta vle non. Men, m oblije. An Black. Patwon. Wè m mennen w la? Èske w wè kay sa w ap gad la? Bèl kay sa w ap gad la. M wè kay la wi, patwon. Ok. Monchè, m gon fanm ke m fèk gen la. Fanm sa se yon fanm, depi lè m kwaze l menn ki met lajwa nan kè m. Ou konnen madanm mwen pa Ayiti. Wi, m konnen. M ka di fanmi m pa Ayiti paske madanm mwen, pitit mwen pa la. Alèz. Anfèt, demen si Dye ve, se fèt li. Donk m achte kay sa pou m fè l kado. Patwon, gwosè kay sa w achte pou w fè fanm sa kado? Alèz, ki pwoblèm? Depi w renmen fanm nan, w oblije envesti nan li. Patwon, m pap ba w manti, mwen m poko ap gen kòb mwen pou m kouri achte yon kay fè fanm kado konsa non. Bon, kòm ou gen anpil lajan, mwen, oh, e pa ti bèl kay non, patwon. Nou gen anpil lajan. E pa mwen gen anpil lajan, se ansanm n ap fonksyone. Ok? Ok. Men, patwon, m ap di w sa tou, ou konnen fanm Pòtoprens, e bagay ou pa ka fè konfyans twòp. M pa ta renmen fanm sa a trayi w non, patwon. Ban m di w. Gade m byen. Ou wè mwen menm, pèsonn pa ka trayi m. Ou trayi tèt ou. Paske pa bliye, m se grenn nèg ki pa gen kwayans nan pèsonn. Alèz. Sitou sa k rele fanm. Wi. Donk m ka toujou gon kredi ki m fò, m di sa ou p ap fè m li. Paske ou konn kiyès mwen ye. Ok. Men afè konfyans lan, pa met sa nan may ou. Men, antoulèka patwon, m pa kache di w kay la bèl anpil. Fanm nan ap kontan. Okontrè, ban m rele l pou m di l sa. Alo? Bonswa cheri, kòman ou ye? Anfòm wi. Di mwen non, ou manje? Gade non, ou konnen demen si Dye ve se fèt ou cheri. Mwen gen yon kado mwen rezève pou ou la. Make sure ke ou rive sou mwen nan yon inèdtan ankò pou w vin chèche l. Oh, ki ton kado mwen? Ok, ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Dakò bebe, m ap tann ou. Ala fanm gen chans! Kounye a la, ou al annik parèt la, ou di l men kay la ou fè l kado. Non, men se yon sipriz. Li pa konnen si se yon kay. Ok? Wi, ok frè m. Men, patwon, ou fin pale wi. Ben antre anndan paske mwen di l inèdtan, m panse avan sa l ap gentan pare. Oh, m gon bagay m bliye fè. Li pa menm mande m sa menm. Ban m voye lokalizasyon an ba li. An di w, kiyès ki te rele w la? Pa di m non sa m gen lè jalouz w ap fè la. Kòmsi mwen menm m pa gen san, m pa gen dwa fè jalouzi? M tèlman gen pwoblèm, m menm bliye si demen se jou fèt mwen. Donk se yon zanmi ki rele m ki di m kite yon kado pou mwen pou m vin chache l. Cheri, menm ke nou nan pwoblèm, m panse m pa t ap janm bliye jou fèt ou. Ou te sonje l? Kòman m pa sonje l la? E pa madanm mwen ye? Kòm ou di yon zanmi, men pou jan m wè w ap pale avè l la, m pa fin kwè. Antouka, kòm se zanmi, ok. M ap vini, m pral kote. Men pa gen pwoblèm non cheri. Lavi sa menm. Kounye a ou gen madanm ou, pwoblèm, lajan, mete w dozade ansanm avè l. Èske si m te gen lajan l te ka fè m sa? Jamè. Bon, se lavi. M oblije asepte a tout sa l fè. Bon, gade l si tèlman nan pwoblèm, menm jou fèt li l bliye. Se moun k ap raple l ke mache 7 jou fè l te. Wi, nou gen travay nan men nou. Santi sa pitit gason m te sou teren an tou. Ah, nèg yo pwisan anpil. Bagay trafik ilisit sa, se BLTS ki pa fè travay li. Nou pa ka kite bagay sa pase konsa e tout nèg sa yo, m santi yo pwisan. Daprè enfiltrasyon ke mwen menm mwen fè jodi an, m pral ba w sa, tande sa m sa w t ap ban m tande a. Fò w ban m kont yo, epi mwen menm lè m al DCPJ, ou sonje yon premye ankèt nou pèdi, nou pa gen ase prèv tanjib, epi pou n te bare nan baz. Ah, bon, jodi an m gen tout prèv nan men. W ap gen pou tande e w ap gen pou konstate tout bagay. Kòman w ye baby? M trè byen cheri ou menm? Ou te vrèman manke m cheri. Ban m di w non. M wè w anpil tan ou rive la. M pa konprann tout afè menm non. M tèlman gen pwoblèm. M menm bliye si demen se anivèsè. Ah baby. Ou bliye, m a ou la pou l sonje ke demen se anivèsè. M konn sa. Ban m di w non. Ou ta pral di yon bagay? Kado ak nan sa? Men non! Ou panse se li menm? Non, Non, se pa li menm. Kado a se sipriz, m ap fèmen zye w epi w ap jwenn sipriz la. Ok. Yo, se jan m di w la. Ok, ok. Yo konbyen konsa twoup la genyen? Yo yon dizèn de nèg. Men fò n ta mande ranfò wi. Wi, n ap bezwen ranfò menm. Nèg ki nan trafik ilisit pa egare. Yo prè pou yo boule dè dizèn machin pou yo ka pase yon kou. Tèlman nèg BLTS yo pa fè travay yo. Ou sonje nan reyinyon an? Trafik ilisit sa ou pa gen dwa fè l. Bon, e sa k fè nou pral tyen aske nou bay plis sèvis e aktyèlman la pou n kapab jwenn sa nèg yo ap bay nou. Non, ou menm ou se yon piti m renmen anpil baz. Bon, wè, bon, mwen oblije ba w gran lame. Men avan sa tou, pa bliye dènye prim de risk mwen an, ou te di w ap peze sou mwen, m poko jwenn li. M t al nan pèsonèl pou sa deja. Men mwen menm m poko jwenn prim de risk mwa pase a. M ap travay la men fò m kòmanse. Ebyen, Endyen, Sa k pase menm? Ale non pitit gason m. Kòman w ap fè pou w kapab remèt prèv yo? Non, enben m prale nan biwo demen si Dye ve, fò m bay yo. Pase sou ankèt sa la, fò m pran grad. Ya, e kat memwa DCPJ an t nan men w. Pa gen pwoblèm. Dakò. M ap pase ba li. Anben, fò w pridan wi. Se te yon plezi wi men. Ou konn nan peyi sa, gad, fò w pridan anpil. Nenpòt sa k gen, m ap rele w. Anben oke chèf. Kot mouchwa w anndan? Patwon, m genlè bliye mouchwa a. M pa konprann misye menm. W ap fè djòb ou byen menm non, m pa konprann ou menm. Men e pa fòt mwen patwon, m ap ba w chemiz mwen. Degaje w. Ale! Apre sa pa fè erè sa ankò tande baz. E pa fòt mwen non patwon, tèlman n ap prese pou n te gentan ale. Tèlman pa vle wè bebe a se sipriz. Ale bebe. Kay sa m achte pou ou bebe. Waw baby oh Chéri. Ou renmen l vre? Wi, m pa wè pou la sa non cheri. Kòm ou te di m w ap viv a tonton, donk mwen achte la pou ou, pou m viv sèl e pou m ka jwenn ou pi fasil baby. Ok. Men cheri, ou konnen tou, kay sa gwo, m pa ka ret la pou kont mwen. Men non, m ap ba w sekirite baby, epi dèfwa m ap pase wè w tou. M konprann sa w di a, men sa w panse si m ta fè tonton m vin abite la avè m pito? Tonton, sa vle di kote ou rete a kòmsi tonton nan pa ka rete la pou kò l? Non, e pa sa, m te jis vle l vin ret la ansanm avè m, kay sa pi gwo, l pi bèl. Bon, Kòm se fanmi, pa gen pwoblèm. Ok. Sa w panse? Bon patwon, sa m ka panse? Ou fè yon bèl chwa menn, bèl kay, epi madanm ou bèl tou. Ok. Cheri, sa k pase? Apa w vini la, ou leve m nan dòmi, epi ou rantre, ou di zanmi w te kite kado pou ou, ou pa menm rantre ak kado a. Sa k pase? Kot kado a? Pa di m ou te gentan mete espò pandan ke w pa t sonje a non. Ah, kisa w ap di m la? M deja gen pwoblèm mwen, telefòn ou sone, ou di zanmi w rele w li kite kado pou ou, ou soti, ou rantre, de men w, de pye w. W ap vin di m pa di m te gentan mete espra m sou kado. Sa k pase? Cheri, kalme w m pale avè w. Kòman kalme m nan? Men poukisa w pa tande m? Bon, antouka m ap tande w. Ok. Ou konnen ke m renmen w anpil, pa vre? M konnen sa. Se vre ke sa m pral di w la ap deranje w. Nan moman an gen fi se kite l t ap kite w. Kòman gen fi se kite l t ap kite m nan? Sa k pase? Kisa m fè w? E poukisa w pa tande m? Byen, kontinye cheri. Gon bon mesye k renmen m epi. Kisa? M pa konprann. Redi sa w di a ankò. Men kisa w pa kalme w pou m pale avè w? Kòman pou m kalme m nan? Sa m pral di w la bon ni pou ou ni pou mwen. Poze w pou m ka pale avè w, poukisa w pa tande m? Antouka, m ap tande w. Men, pandan m ap tande w la, fèt atansyon pou tèt ou pa toufe yon sèl ami an. M pa t konn w te konsa non. Byen. Jalouzi k ap fèt cheri. Ok. Misye a ap pale ansanm avè m. Li te konn, m te di l ki lè m fèt. Epi, li rele m, li te di m kite yon kado pou mwen. Lè m ale, se yon kay li achte pou mwen. Kòman yon kay li achte pou ou? Nou pral viv ladan. Kòman nou pral viv ladan? Men sa e bagay sanwont li rele. Kòm m te kite w fin pale pou m te kapab pale avè w. Kounye a jou fèt ou, ou gen yon nèg ki achte kay ba w. Kay ou di wi. Ebyen, misye gentan kraze tou, si m byen konprann. Sa k pase do ak griyen? Sa k pase? Hein? Esplike m. Cheri, sa w gen la? Nèg la flanbe deja? Kisa e sa k gentan nan tèt ou? Tande sa m ap di w. Yon nèg ap achte kay ba w, w ap di, kisa e sa k nan tèt mwen? Dayè m gentan pale avè l, m di l ke m gon tonton m ki pa gen kote pou l ale, l ap fè m al kay li. Ou gen yon tonton? Lè gen moun la, w ap konpòte w tankou tonton. Ah, ok. Lè l vin flanbe, ou vle m konpòte m antanke tonton. Men sa w vle m fè? Kòman sa m vle w fè a? Talè m pa rache figi w devan m nan la. Dayè ou konn sa k pase? W ap rete avèk ni ka ou an, ni grenn flanbe yo gitan ba w an, ni sa yo pral ba w yo. Ok? M pa t konnen w te konsa non. Ou pa t konnen m te konsa? Enterè m wi ki an je la. Dayè, ou pito nou separe. Bon, se te pou sa pito m separe. Mwen m p ap tounen kay manman m. M fin granmoun m p ap tounen kay manman m. Fè sa w vle. Anpil wi. Bon sa va, kòman ou ye? Bonswa pitit gason. Ou anfòm? Wi m anfòm wi. Jounen papa ou di ou ye papa? Ou rete anfòm wi. Sa k pase menm? Sèvant la ba w manje? Wi ou konnen e yon bagay enpòtan m gen pou m pale ansanm avè w. Se pa la papa la. E avè w de Johnny. Sa misye gen? Bon misye fè yon deliv avan yè la m pa renmen l non. Kisa misye fè? Yon ti zanmi m te gen ki te travay avè m avan yè kwè misye peze dèyè tifi a papa. Oh! Sa misye fè? Wi, misye peze dèyè tifi a papa. Johnny anndan? Wi, Johnny la. Johnny! Johnny! Bonswa papa. Bonswa. E, sa m tande la? E pa Sebastien di m konsa fon dezòd nan kay la. Dezòd? M pa wè de kisa non. E, sa misye fè? Dèyè dayè ou te peze a, ou te peze l oubyen ou menm? Mwen menm? Wap plede w kò je w chèch. M te pale avè l, men m pa t peze dèyè l. Men, talè, m pa konprann. Si l di m yon zanmi nan kay la la. Non. Fò gen, fò bay respè. Pou byen di w, m wè tifi a. M te wè yo t ap travay vrèman vre, sou tablo, rezoud pwoblèm. Bon, m pa konnen, m raple m vre, m t ap bese ponyèt mwen te touche a dèyè l. Men imedyatman misye te vin parèt tèt la dèyè m. Men misye pa ka bay manti sou ou. Bon, m pa konnen. Si w gen pwoblèm pèsonèl avè l, sa e ou menm. Kòman pwoblèm pèsonèl la? Wi, sa ka rive, papa. Sa misye ye pou ou? Ti frè m. Men si misye vin yon moun nan kay la, ou dwe moun nan respè. E konsa tou, si w vin yon moun nan kay la la, misye dwe respè. Ban m di w, pa panse ke, wi, se vre, ou sòti nan fanmi milat, se vre, men fò w gen respè pou moun nwa tou. Ou pa ka ap minimize l, paske misye tou se yon milat misye ye, misye se san li pote. Sa, li ka fè l yon manman ki nwa, men misye se frè l ye, se pitit, se san li ye. Apre de jodi a, m p ap pran sa nan men w ankò. E! Si w ta gen malè ou fè sa ankò, wè pwochèn fwa, wè pwochèn fwa, humm. Talè papa. Èske w panse vye blak sa yo, vye moun nwa sa yo ki rale marengwen an, m ap janm enterese avè yo? Non, m pa dakò ak sa w di a. Pa gen vye moun nwa. Tout moun se moun. Non men, pa bliye m se yon nèg ki rasis anpil, e w konn sa. Wi, m konnen w rasis vre. Men pa bliye Sebastien se yon nwa li ye tou. Lè w ap fè sa, Ou minimize Sebastien tou. M pa minimize l. Wi ou minimize l wi. Paske misye se yon moun nwa li ye. Byen ke se sanm li ye, lè yon moun wè l, l ap di se yon moun nwa li ye. M pa dakò ak sa w ap di a. Men pou dosye ti dam nwa m pa konnen sa y ap di a, sa yo fè manti a, ki te vin travay lakay la, ap fè peze dèyè a, e pa vre papa. Bon m wè w, m wè a de je m e manti sa. Sebastien. Paske m pa atire pa moun nwa. Ban m di w. Sebastien te la lè w t ap fè sa. Li pa ka bay manti sou ou. M pa, m pa, wè, jodi a la, m ap di w sa ankò. Tande m wi, jodi a m ap di w sa ankò, yon dènye fwa. Ou wè si le jou ke misye gen yon moun vin la, ou pran chans ou apwoche kot moun nan. Ou tande sa m ap di w la wi? Ou pran chans ou apwoche kot moun nan, ou ta manke fè yon erè sou moun sa, m ap pran gwo sanksyon kont ou nan kay la. E m ap menm sezi telefòn ou, menm kle machin nan m ap pran nan men w. W ap fè wonn pòt, san pèmisyon. Ou tande? Wi papa. Ben oke. E sa m t ap di w. E Sebastien. Wi papa. Kòm m pale a misye, byen ke m panse misye konprann mwen, Wi. men m panse misye ap korije. Paske m pale a misye byen la, pou misye korije. E pwochèn fwa, si misye fè yon erè sa ankò, ou pa bezwen menm tann mwen vini. Tou rele m nan telefòn. Epi mwen m ap tou vin a misye. Dakò papa. Ou wè sa m di w la? Wi. Men misye, m ta kontan pou nou fè yon ti apèl. Fè. Men ok. M swete tout bagay close. Freo, an palan de Sébastien, e kò w pa alèz a misye, kòman zanmi l fè enterese w? Pa alèz, sa vle di m ka pa alèz a misye, men m gon taktik m vrèman itilize, so, ou wè zanmi sa, fò m kraze l kanmenm. Pase s on misyon m genyen, fò misyon an akonpli. Non, m pa konseye w nan sans sa non. E kwè w pa renmen moun nwa? Non, sa ka rive m pa renmen moun nwa. Men, sa pa ka enpeche m fè yon vye kraze sou li non. Pase, menm ke m wouj li nwa, men imedyatman m fè yon vye kraze sou li, sa p ap make nan fontenn li. M ka fè yon kraze sou li. Sa pa anyen. Non, nan ka sa m pa konseye w. Paske m pa vle sa k rive papa m nan, m pa vle pou l rive w. Imajine w, si yon bagay al pase la, ou cho, ou ta fè yon vye kraze sou li, si yon bagay al pase, li vin ansent pou ou. Fò w konnen timoun nan ka nwa. E ou konnen nou pa alèz avèk moun nwa. Non, nou pa alèz a moun nwa. Sa yon verite, men imedyatman li ta fè yon pitit nwa. M gen kòb deja monchè, m gentan, bon m mèt di nou milat deja. N ap kouvri sa, sa p ap parèt. Bon fanmi pa nou e fanmi wouj li ye. Imedyatman nou fè yon pitit nwa, menm ke menm ke l ta sanble a pitit mwen, imedyatman l nwa. M gen lajan pou m kouvri sa wi. M pa konn si w konprann non. Kòman w pral kouvri sa la? Non! Men s on misyon m genyen. Kit li gwòs, kit li pa gwòs. M pa konseye w non. M ap kraze l. Nan ka sa, m pa konseye w. Anvan sa se baz mwen pa fò nan sa m pa renmen l ditou non. Lè w te vin nan kay la? Wi, sa prese pou ou. Si w vrèman dezole. Pa fòt. Ou imajine w pou m vin travay lakay ou pou yon moun gentan wè nan dèyè m, ou lanvi fè m kraze, ou lanvi fè m peze. Ki jan de frè sa yo genyen isi? Konsa misye ye, jan w wè l la, men, li pa gen respè pou pyès moun non baz. Sa pi mal ke chen peye wi baz, paske chen peye k sou moun konsa. Oh, moun gentan wè nan dèyè m, oh m ta peze, oh. Misye pa ka al pot papa m plent pou mwen. Pou sa m ap montre misye, m kraze men m. Byen ok, men m pa konseye w. Jan w wè m di w la, l ap fèt. M ap kraze, m ap kraze nèt. Paske fò li ye, ki fè m pa t koupe l yon souflèt. Aprè sa, mare ti chonm nan. Bon, e pa fòt mwen cheri, m vrèman dezole, bon, m ap fè efò pou sa pa rive, m te al di papa m sa pou li. Bon, m pa konn sa mesye ap fè pou li, e mèt kay a mèt kay. M pa foure bouch nan koze sa yo. Men antouka, pale l, paske wè si l refè m sa ankò, m ap pote frè m nan plent pou li wi. Antouka, m pa ka di anyen non sè m. Men eskize, sa sèlman m ka di w. Ok, ann pa tounen rive tande, paske m wè l anvi fè nwa. Ann ale, men m pa ka mache nan li. Dat sa mèt Chouby pa janm soti. Lè w gen bezwen, ou oblije gen pasyans. Bon, toulèka m ap tann li. Se kot mèt Chouby toujou? Oh, mèt Maes sa k ap fèt? Oh, mèt Chouby. Monchè, se pa fòt mwen non min. Ekskize m pou reta a, papa. Monchè, m gen prè de dezèdtan chita la ap tann. Ah, monchè, w ap konprann patnè w, monchè. Ann antre non, papa. Oh. Monchè Mèt Mayi, m kontan wè w papa. Mèt Chouby, mwen kontan anpil paske ou chwazi resevwa m jodi an. Men pou sa m vini la, m vini pou yon bi ki byen detèmine. E paske m pa santi m oke menm Mèt Chouby. Monchè, e rezon ki fè m vini la, e ou konnen se nan fèm kay mwen ye. Dat kay mwen rive sou mwen, kay mwen bout. Madanm mwen ap ban m pwoblèm. Mwen pase kote w jodi a pou m konnen èske ou ka fè m jwenn yon ti kòb prete pou m te kapab akite m avèk fèm kay la. Konsa, nan espas k ap vini yo, m ap fè tout mwayen posib pou m wè si m ka ranbouse w li. M pa konnen si w ap ban mwen l a enterè, m pa konnen kijan w ap fè sa pou mwen, Mèt Chouby. Monchè, m tande tout sa w di yo. Men, pou mwen menm, ou monte move cheval, menn. Nan sansiblite m, menn, m konprann, menn. Pwoblèm gason, se pou tout gason, menn. M te ka ede w vrèman. Men jan m di w la, genlè moute move cheval. E m konnen jan sitiyasyon yo ye, sitou lè w se gason, fèm kay rive nan men w. E m te gen kòb la vre, men ou konnen, gon pakèt pwojè ke m gentan regle avè yo, menn. Se vre menn, m konprann sitiyasyon an. Men, kanmenm menn, m ap di w yon bagay menn. Nan plizyè ki genyen nan yon spèmatozoyid menn, se ou ovil la ka kapte, se ou k sòti. Ou s on chanpyon menn. Ou gen tout kapasite pou w konbat avèk lavi a menn. Frè m, degaje w pou w di, pou w byen bande pou lavi a. Pou gouye nan mond sa, pou jiskaske ou ejakile siksè menn. M konnen bagay yo pa fasil menn, men kanmenm ou gen kapasite a menn. Debouye w menn, bay de wo 3 tap menn. Mèt Chouby, tout espwa m se te sou ou. M pa gen lòt opsyon ankò. Madanm mwen ap ban m pwoblèm. M sou wout pèdi madanm mwen. Ou konnen lè w ap viv nan kay avèk yon fi, Ou vin pa gen mwayen, kay ou bout, ou pa ka bay manje, ou pa ka fè otreman. Kounye a, e pwoblèm li ye. Madanm mwen deside pou l tounen lakay paran l. M pa konn kisa pou m fè. Tout espwa m se sou ou. Èske m p ap jwenn anyen, Mèt Chouby? Hein? Menm ke m pa ta jwenn tout. Men, kisa w panse, Mèt Chouby? M p ap jwenn anyen menm? Monchè frè m, m pa ka di w anyen menn. M pa ka di w anyen. M pa ka ba w okenn espwa frè m. M pa ka ba w okenn espwa menn. Mèt Chouby, ban m di w. Mwen, mwen vle travay e m gen fòs pou m travay. Mwen gen detèminasyon pou m travay. Men, tout kote m pase, mande travay mwen pa ka jwenn. M pase nan biwo, depoze CV, mwen pa ka jwenn travay. Yo refize m. Bon, m pa konnen si sa ap deranje w antanke zanmi, m p ap di kòlèg, paske ou konnen m pa nan domèn nan. Antanke zanmi, m panse ou ta ban m yon ti kote la pou m kapab layite kò m ansanm avè w, menm ke se dosye m pote ale pou ou, menm ke se kopi m al fè pou ou, kanmenm lè mwen arive, ou ta ban m yon ti bagay, petèt m ta reponn avèk bezwen lakay mwen, epi menm ke dam nan ale jwenn paran l, m ta mete yon ti mwayen yon kote konsa, pi devan m ta jwenn kòb pou m peye kay. Ok, m tande w menn, e ka vrèman tris menn. Aah, se yon kokennchenn tristès k ap desann nan kòtòf lestomak mwen lè w ap di m sa menn. Men kanmenm, toujou, m pa ka ba w espwa kòb la. Men sèlman espwa m ka ba ou, m ap tcheke yon ti djòb nan faktori pou ou. E m ap tcheke yon ti djòb nan faktori pou ou, m gon kontak yon kòlèg mwen k ap travay anndan, m ap fè l tcheke sa pou ou menn. W ap vini avèk kat elektoral ou menn. Epi m ap jere sa pou ou. Mèt Chouby, mèsi anpil. E m kapab di w menn, se pi gwo bagay mwen jwenn pandan jounen an. Monchè, men se devwa m, monchè. N ap pale, tande. M ap fè w jwenn ti djòb la, tande papa. Ebyen oke, mèsi anpil, Mèt Chouby. Anfòm, m konte sou ou wi. A monchè, depi wè m di w. Ebyen oke, m ale. Anfòm, anfòm. Dakò, Mèt Chouby. Dakò, pòte w byen. Yep, yep. Misye gen pwoblèm wi mesye. Misye gen pwoblèm men m pa ka ede l. M gon kòb la, m pa ka ba li l vre. Kòb sa se yon kòb, yon kòb danje li, m pa ka ba li l non. M oblije di misye m pa gen anyen menm. Men m gon ti kòb wi. Alo? Yo, Mèt Chouby, sa k ap fèt? Yo men, sa k ap fèt menn? W ap pot kòb la pou mwen? Kisa menn pou m pote kòb? Ki kòb sa menn? Kòman ki kòb la? Ou wè a kiyès w ap pale la? Oh! Ok menn, pa gen pwoblèm menn. Pase la izin ta. Ok wi chèf la. Ok chèf la, pa gen pwoblèm. M ap fè w jwenn kòb la frè m. Ok. Sa k gen la bòs la? Oh rasta, sa k ap fèt?